An menm tan tou, Doudou, ou konnen se ou menm m ap tann. Ou gen setan nan peyi etranje. Fanmi mwen imilye m, yo di m s on chen, sa m ap tann toujou, m pa chache yon lòt moun pou m marye. Sèl pou ou wi m ap pran tout pasyans sa. Paske m renmen w, Doudou. Baby, ou konnen m renmen w, pa vre? Depi Ayiti m te fè w konnen, menm si w wè nenpòt nèg ap pale avè w, pa okipe yo, mwen menm m ap rantre pou m vin marye ansanm avè w. Pou m fè ni fanmi w ni manman w wont, tout moun k ap di w pou al chache lòt nèg yo pou m fè yo wont. Ok cheri, an menm tan banm kite w al travay. Ok, e men sa m pral fè la, m ap gentan kite travay la kounya, m ap kouri al fè transfè a pou ou kounya la, ou mèt antre al met rad sou ou, epi gentan al chache l kounya la, paske m ap voye l pou ou kounya la. Ok mon amour? Ok chérie, I love you. Love you too. Bye. Mesye, mwen m pa kwè gon nèg ka jwenn yon fanm tankou Micheline menm. Gen 7 an m pati fanm nan krèt la ap tann mwen wi bòs. Fanm nan pa janm nan anyen menm non. Mesye si bòs la vin la pa dil pa dil pa la non dil m santi vant m ap fè mal m ap vini kounya la mesye. M ap vini. Yon ti relasyon a distans, on malè transparan, si w ladann w ap soufri, si w kapab fò evite l. Mwen vle pwouve ke pawòl sa pa nan jaden lanmou ke nou plante k ap grandi ki fè m damou san rete. Cheri ou konnen jan m damou. Yo di fò evite l. Mwen vle pwouve ke pawòl sa pa nan jaden lanmou ke nou plante k ap grandi ki fè m damou san rete. Cheri ou konn jan m damou. Oh. Fanm, yon fanm ki gen fanm nan fanm li. Bezwen fanm, yon fanm, yon fanm ki gen fanm nan fanm li. Yon fanm k ap ret avè m menm lè m pa ba l chato. Menm lè m ale byen lwen pwoblèm p ap fè li ban m mato. Ki p ap fè nèg fè blag sou mwen kou ti bato. Ki p ap refize mayi moulen blanch mwen pou gato. Yon fanm k ap respekte m menm lè m nan foto. E lè m bezwen fè love jamè ki p ap ban m poto. Ki p ap konpè m ak nèg k ap woule oto. Pandan m pa ka fè l kado yon kawotchou moto. Fòk li pa malelve, fòk li trè rezève. Fòk se yon moun ki chaje ak sajès fò l byen elve. Tèt kale, ki p ap trete m. Talè cheri, tann mwen, m gen bagay pou m di w wi. Fò di m te tande lè nèg, lè w ap pale a nèg la, nèg la di l ap vin marye avè w. Wi, se sa l te di m. Kòman wi, wi se sa l te di la cheri, w ap marye vre? Wi, nou pa gen lechwa, se li menm k ap okipe m, se li menm k ap okipe w. Si m pèdi maryaj lan, kijan m pral fè okipe w, kijan m pral fè okipe tèt mwen? Men talè ou sot di gade kijan madanm ou fre, se pa vre? Men si lajan an p ap soti okenn kote, kijan n ap ka viv? M ap toujou avè w men m p ap pèdi maryaj lan. Enben cheri, sa w di a se vre men depi w ap toujou avè m pa gen pwoblèm. M ap asepte. Enben ok cheri, nou ale. Pran kòb la. Bezwen fanm, yon fanm, yon fanm ki gen fanm nan fanm li. Bezwen fanm, yon fanm. Lè l sot nan lari, fanm sa lè m swaf se li pou senbolize dlo gran narin. Se pa fanm k ap fè m pran zam al vòlè. Fòk se pa yon moun k ap fè. Gen sa ki renmen kòb yo, gen ladan yo tou ki renmen lè w ka ba yo love yo. Gen sa k renmen lekòl yo, e pou sa ki pa renmen l mande sa k nan tèt yo. Genyen ki deja nan kay la pou lave pase fè manje, gen lòt ki nan biwo k chita la k ap siyen gwo papye, men gen lòt se nan ledikasyon bay bourad chak jou fè pouse, gen lòt se chak 6 è di swa yo poste. Peyi sa chaje fanm ladan. Sa w gen? Pou sa w gade l konsa? Kòman 50 dola cheri? E depi lakay ou konnen se te 50 dola l t ap bay? Ah cheri, bon m di w se 700 dola m bezwen pou m ranje machin mwen. 50 dola konbyen l pral bay? 400 l pral bay wi cheri. Men li m te fè w konprann nan travay li ye sèlman 50 dola li gen sou li. Ah cheri, kounya la pran kòb sa la pote l bay bòs la, e kòb manje bòs la, m pa vle bon kòb la pa menm kont menm.